Alter Radio, li fè minui. Pwogram Alter Radio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Ey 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 sak gen la depi n tande vwa sa nou konn se Mika Mika Benz. Map salye tout fanatik ki branche Alter Radio 106.1 an kontinye frape ansanm avè yo. Alter Radio. Bon bagay, bon bagay. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pwòp nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Posiblite bon jan aktivite lapli sou laplipa depatman peyi Dayiti yo. Atansyon, vag yo wo anpil sou lanmè a bò tout kòt peyi Dayiti yo. Pou pi piti 8 bandi mouri samdi 31 janvye 2026 la nan boukantay kout zam ak lapolis nasyonal la ki te nan operasyon nan zòn Kafou Marasa, Rakèt ak Site Doudoun kont gang ak zam 400 Mawozo Kwadèboukè yo. Lapolis nasyonal la fè konnen li sezi 2 zam manch long epi bouche twou ak leve barikad bandi ak zam yo te mete ant Pon Taba ak Kafou Marasa. Lendi 2 ak madi 3 fevriye 2026 la, kabinè enstriksyon jij Walter Wester Voltaire ta sipoze tande ansyen direktè jeneral lapolis nasyonal lan, Rameau Normil, ak responsab direksyon santral administrasyon lapolis la, DCPA, Philippe Jovin, an relasyon ak yon ankèt lajistis ap mennen nan zafè vann zam ak bal bay gang ak zam yo sou teritwa Ayiti a. Jij enstriksyon Walter Wester Voltaire mande Enspeksyon Jeneral Lapolis Nasyonal Dayiti a pran dispozisyon pou Rameau Normil ak Philippe Jovin ta al reponn kesyon lajistis sou dosye sa, daprè enfòmasyon ki disponib yo. Kèk jou sèlman avan dat 7 fevriye 2026 la, anyen poko klè sou kisa ki pral pase aprè konsèy prezidan pou tranzisyon an va remèt mayèt politik la nan peyi Dayiti. Pa gen okenn pwopozisyon ki parèt pral sèvi pou ranplase KPT a, pa gen anyen ki soti nonplis nan yon chita pale vandredi 30 janvye 2026 la ant kominote peyi Karayib yo, caricom, ak dirijan politik plis manm òganizasyon nan sosyete peyi Dayiti a. Anpil anpil moun gen lakrentif pou se pa kominote entènasyonal la ki vin enpoze ankò pwòp fòmil pa l aprè Konsèy Prezidan pou Tranzisyon an va remèt mayèt politik la samdi 7 fevriye 2026 la, jan sa prevwa nan akò politik 3 avril 2024 la. Rete konekte sou AlterRadio, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini nan devlopman jounal lan. Kouwè nou toujou fè sa, n ap koumanse avèk nouvèl sou tan an. Posibilite bon jan aktivite lapli sou laplipa depatman peyi Dayiti yo. Atansyon, vag yo wo anpil sou lanmè a bò tout kòt peyi Dayiti yo. Michnel Pierre pou plis detay. Gen anpil mas lè frèt ki lakòz imidite sou peyi Dayiti jodi a. Se yon sitiyasyon k ap bay bon jan aktivite lapli pandan jounen an ak aswè sou depatman Nòdès, Nò, Plato Santral, Latibonit, Nòdwès, Sidès, Sid, Grandans, Nip ak Lwès kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Gen solèy ak van k ap soufle sou depatman peyi Dayiti yo pandan jounen an. Gen nyaj epi tan an ap fèmen sou zòn nò yo pandan jounen an. Tan an parèt frèt koumansman mwa fevriye 2026 la. Soti nan nivo 30 degre Sèlsis, tanperati a pral desann ant 18 pou al 14 degre Sèlsis nan aswè. Ki jan lanmè a ye jodi a? Detan yo va evite rantre nan fon lanmè a ki move anpil anpil, kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 10 pye wotè. Tande byen wi, 10 pye wotè bò kòt sid yo, 9 pye wotè bò kòt nò peyi Dayiti yo ak 7 pye wotè bò kòt zile Lagonav yo, pa twò lwen Pòtoprens. 24è, 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Pou pi piti 8 bandi mouri samdi 31 janvye 2026 la, nan boukantay kout zam ak lapolis nasyonal la ki te nan operasyon nan zòn Kafou Marasa, Rakèt ak Site Doudoun kont gang ak zam 400 Mawozo Kwadèboukè yo. Lapolis nasyonal la fè konnen li sezi 2 zam manch long epi bouche twou ak leve barikad bandi ak zam yo te mete ant Pon Taba ak Kafou Marasa. Lapolis Nasyonal Dayiti a te sèvi ak machin blende plis traktè nan operasyon samdi 31 janvye 2026 la kont gang ak zam 400 Mawozo Kwadèboukè yo ant Site Doudoun pou rive Kafou Marasa Kwadèboukè. 8 moun, pami yo yon bebe ak 2 manm brigad pèdi lavi yo nan lokalite Kajak, Nouvèl Tourèn, nan komin Kenskòf, nan yon atak gang teyoris yo fè ankò avanjou bò 1 è nan maten vandredi 30 janvye 2026 la. Gang ak zam yo te mete dife ak dechèpiye anpil kay peyizan yo nan zòn nan, daprè enfòmasyon ki disponib yo. Lapolis Nasyonal Dayiti a poko janm kapab reprann kontwòl Kenskòf, gang ak zam yo koumanse anvayi depi lendi 27 janvye 2025 lan, sa gen yon lane. Se plizyè santèn timoun, fanm, gason, granmoun gang teworis yo asasinen depi yon lane nan Kenskòf, yo met dife nan anpil anpil kay, jaden ak lòt byen peyizan yo. Ant lane 2015 pou rive lane 2025, estrikti lasante pran men Medsen San Fwontyè bay 17 mil fanm ak tifi ki sibi vyolans sou kò yo ak nan pati yo nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan laswenyay. Depi lane 2021, MSF resevwa plis ka fanm ak tifi ki sibi zak vyolans sou kò ak nan pati yo nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Se kotrèl Medsen San Fwontyè nan ranmase li rann piblik semèn pase a. Ou kapab gen plis detay sou kozman an nan yon atik sou espas entènèt alterpresse.org. Lendi 2 ak madi 3 fevriye 2026 la, kabinè enstriksyon jij Walter Wesser Voltaire ta sipoze tande ansyen direktè jeneral nasyonal polis la, Rameau Normil, ak responsab direksyon santral administrasyon polis la, DCPA, Philippe Jovin, an relasyon ak yon ankèt lajistis ap mennen sou zafè vann zam ak bal bay gang ak zam yo sou teritwa Ayiti a. Jij enstriksyon Walter Wesser Voltaire mande enspeksyon jeneral lapolis nasyonal Dayiti a pran dispozisyon pou Rameau Normil ak Philippe Jovin ta al reponn kesyon lajistis sou dosye a, daprè enfòmasyon ki disponib yo. Jounal la ap rapouswiv sou Alter Radio nan chapit politik. Kèk jou sèlman avan dat 7 fevriye 2026 la, anyen poko klè sou sa k pral pase aprè Konsèy Prezidan pou Tranzisyon an va remèt mayèt politik la nan peyi Dayiti. Pa gen okenn pwopozisyon ki parèt pral sèvi pou ranplase KPT a. Pa gen anyen ki soti non plis nan yon chita pale vandredi 30 janvye 2026 la ant kominote peyi Karayib yo, caricom, ak dirijan politik plis manm òganizasyon nan sosyete sivil la nan peyi Dayiti. Pa ko gen okenn antant sou fòmil tèt ansanm sa a pou ranplase ekip tranzisyon ki prale a apati samdi 7 fevriye 2026 la, daprè enfòmasyon disponib yo. Pandan tan sa a, anpil moun gen lakrentif pou se pa kominote entènasyonal la ki vin enpoze ankò pwòp fòmil pa l aprè Konsèy Prezidan pou Tranzisyon an va remèt mayèt politik peyi Dayiti a samdi 7 fevriye 2026 la, jan sa prevwa nan akò politik 3 avril 2024 la. Tout ekip tranzisyon an, kit ni KPT a, ni gouvènman tranzisyon an, echwe nan misyon pou te pote amelyorasyon nan kondisyon lavi moun k ap deperi nèt jounen jodi a sou teritwa Ayiti a. Se pou sa ekip tranzisyon an dwe kite espas politik la apati samdi 7 fevriye 2026 la pou yon lòt ekip moun ki onèt, ki gen kapasite ak repondong pou chanje kondisyon lavi popilasyon an. Se egzijans Platfòm Òganizasyon Ayisyen Dwa Moun yo, POHDH, nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio. N ap envite w koute deklarasyon sekretè egzekitif POHDH la, Alermi Pierre-Vilus, ki t ap pale sou 106.1 FM nan ak divès lòt platfòm entènèt. Yon pozisyon de prensip, malgre echèk CPT a oubyen malgre movèz gouvènans sa, men nou menm, nou ap denonse tou enjerans karakterize, enjerans etranjè karakterize, enjerans pwisans etranjè karakterize nan sitiyasyon n ap viv jounen jodi a. Donk, se sa k fè aktè yo ta dwe rapidman pèmèt ke peyi a konnen nou jwenn yon solisyon ki sa k ap fèt. Donk nou pa nan yon konfli ou pa, paske jan m di a se, m pa kwè non enterè pèp ayisyen, enterè popilasyon an li o sant ni CPT ni gouvèneman. Donk se sa, se sa pozisyon. dekesyon de prensip nou sou sitiyasyon sa. Men an menm tan, nou kwè ke si de jodi a 6 fevriye, sèt altènativ li pa jwenn, bon, se klè ke gouvèneman an kapab asire yon enterima, men m panse aktè yo ta dwe òganize yo pou sa pa dire plis ke yon mwa. Paske ni CPT ni gouvènman an, yo pa dwe ap angaje peyi a aprè 7 fevriye. Deklarasyon sekretè egzekitif POHDH lan, Alermi Pierre Vilus. Pèdi yon viza pa ka aji sou mwen. Sa ki ta ka fè m pè, se si peyi Dayiti ta pèdi libète l, dwa granmoun grandèt majè l ak diyite l, pou l pa ka gade rès mond lan nan je. Toutotan va gen moun ki wè lavi politik peyi Dayiti nan sans mwen wè l lan, Ayiti ap toujou rete doubout, djanm, lib, yon peyi ki gen diyite. Se deklarasyon sou kont X li, konseye prezidan Leslie Voltaire sou desizyon gouvènman peyi Etazini ki anile viza ameriken l ak 4 lòt konseye prezidan paske 5 konseye prezidan sa yo te siyen rezolisyon revokasyon premye minis Alix Didier Fils-Aimé mèkredi 21 janvye 2026 la. Dirijan politik peyi Dayiti yo ta dwe pran desizyon ansanm, ekri yon solisyon ayisyen pou ta louvri wout bon jan eleksyon, sa ki kapab montre diyite yon pèp ki kapab fè fas kare ak tout vye van presyon politik kominote entènasyonal la aprè dat samdi 7 fevriye 2026 la. Yon peyi pa tonbe sèlman lè yon fòs etranje anvayi l. Yon peyi ka tonbe tout bon lè lapèrèz vin pran plas kouraj chak grenn fanm ak gason peyi sa a. Se lòt konsiderasyon konseye prezidan Leslie Voltaire ki di l kwè nan chita pale tèt ansanm detan l ap kontinye pale ak tout fòs politik pou rasanble pozisyon yo ak pwoteje sa ki pi enpòtan yo. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti inèdis rive 3 zè, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefòn, an dirèk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lòt rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale, pawòl pa nou. Frote lide! Frote lide! Alter Presse, Alter Radio, pour l'émergence d'une population bien informée. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Votre solidarité peut vraiment tout changer. Allez, venez faire vivre l'info complète et libre. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Branchez-vous sur Alter Presse. Alterpresse.org. Et faites un don. Merci, merci pour l'appui citoyen. Merci, merci de votre soutien. Fistil anal se yon pwoblèm sante, fanm kou gason kapab genyen li. Nan ka pa fanm, fistil anal la se yon ouvèti ki fèt ant bouboun yo ak dèyè yo. Fistil obstetrikal konn rive akòz difikilte nan akouchman. Fistil twomatik, sa ka rive akòz gwo vyolans seksyèl fanm nan sibi. Fistil twomatik se konsekans kadejak youn oubyen plizyè gason fè sou yon fanm. Kadejakè yo konn foure yon seri objè nan vajen fanm nan pou fè l soufri pi plis. Sa fèt an jeneral pou pini fanm nan nan moman konfli, vyolans, tankou sa k ap frape Ayiti jodi a. Fistil twomatik lakòz fanm nan pa ka kontwole bezwen l, li pa ka rive kenbe kò l pwòp epi li santi move. Fistil twomatik fè fanm nan viv ak lawonte. Li santi l apa nan sosyete a, mari l, fanmi l ak tout kominote kote l ap viv konn rejte l akoz konsekans zak kadejak li sibi. Fistil twomatik lakòz rapò fanm nan ak patnè l gate. Fistil ka trete, men li pa ka geri pou kont li. Lavi fanm ki gen fistil twomatik pa fini pou sa. Si w gen fistil twomatik, al lopital pou jwenn doktè espesyalis ki ka fè w operasyon pou repare pati entim ou. Se te yon mesaj Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA, ki jwenn sipò WHH. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, Se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou, w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la. Pou tout ijans ak enfòmasyon, rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo Dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Jounal la ap rapousuiv, n ap pale ekonomi pou kouwè l ye la. Prezidan ameriken an Donald Trump chwazi Kevin Warsh, ansyen gouvènè Rezèv Federal ameriken an, pou l okipe prezidans Bank Santral ameriken an apre manda Jerome Powell k ap ekspire nan mwa me 2026. Pandan yo te poze l kesyon sou konsèy li ka bay a moun k ap vin apre l la, Jerome Powell deklare l ap rete andeyò politik politisyèn. Mwen konnen Kevin depi kèk lane e mwen pa gen okenn dout l ap rete nan istwa kòm youn nan gran prezidan Fed la, petèt pi gwo prezidan enstitisyon an pa t janm konnen nan tout listwa l. Se deklarasyon Prezidan Donald Trump ki felisite Kevin Warsh apre li te fin chwazi l pou li okipe pòs prezidan Bank Santral Ameriken an. Kevin Warsh se ansyen manm gouvènè enstitisyon monetè sa a depi ane 2006 pou rive 2011. Se ansyen prezidan ameriken an George Bush ki te nonmen l, kote li te vini a laj 35 lane, pi jèn gouvènè nan listwa Bank Santral Ameriken an, kote l te dwe rete jiska lane 2018, men avan sa li ta pral bay demisyon l nan lane 2011, pandan l te kritike politik monetè ki ta pral aplike nan peyi Etazini aprè pandemi kovid 19 la. Jounal la ap rapousuiv sou Alter Radio 106.1 FM ak divès lòt platfòm entènèt yo. N ap fè plas pou kwè l ye la kolaboratris nou Marie Farah Fortuné nan prezantasyon divès kwonik yo nan jounal lan. Farah, ou pral pale nou toudabò nan paj kilti a de entelijans atifisyèl, atis ameriken yo denonse sa yo rele yon piyaj òganize. Peyi Etazini, yon mouvman kont endistri entèlijans atifisyèl ap pran fòs. Plis pase 800 atis, mizisyen, aktè ak ekriven lanse yon kanpay kont gwo konpayi teknoloji yo, kote yo akize yo kòmkwa y ap itilize travay yo san pèmisyon pou antrene modèl IA yo. Pami siyatè yo gen zetwal tankou Scarlett Johansson, Cate Blanchett, Billy Corgan ak ekriven George Saunders. Kanpay sa a, Human Artistry Campaign, ki rasanble sendika ak òganizasyon pwofesyonèl atis yo, denonse sa yo rele vòl nan gwo echèl kache dèyè devlopman teknolojik. Dapre atis yo, baz done masiv, pafwa soti nan kontni pirat, sèvi pou nouri algoritm yo san okenn konpansasyon oswa konsantman. Plizyè aksyon jidisyè deja vize gwo konpayi teknoloji yo, yo akize k ap itilize bibliyotèk antye liv ak mizik ki pwoteje. Atis yo pwopoze yon lòt chemen, kontra lisans transparan ak patenarya ekitab pou konbine pwogrè teknolojik ak respè dwa otè. Mesaj lan klè, san règleman, revolisyon IA riske bati sou do moun ki kreye. Nan paj sante jounal lan, Farah ou pral di nou gen yon etid ki revele konsekans sanzatann yon mòd vi lannwit kapab genyen sou lavi moun. Rechèch resan montre moun ki kouche ta gen plis risk pou yo gen pwoblèm kè pase moun ki kouche bonè. Sa souvan gen rapò ak move abitid tankou move alimantasyon, mank dòmi ak fimen. Etid la montre tou moun ki viv oswa travay lannwit gen plis chans pou yo fè kriz kè oswa AVC, sitou lakay fanm. Chèchè yo eksplike diferans ant revèy biyolojik moun ak orè lavi yo ka afekte sante kè a. Malgre sa, dòmi ta pa vle di maladi kè obligatwa. Chanje abitid lavi ka ede amelyore sante kè a. Epi nan paj teknoloji a, yon entelijans atifisyèl ki site yon lòt entelijans atifisyèl, ChatGPT, ta itilize dezòmè Grokipedia kòm sous, selon plizyè tès. Dapre The Guardian, nouvo vèsyon ChatGPT ta site Grokipedia, yon ansiklopedi Elon Musk entèlijans atifisyèl fè. Sa soulve kesyon sou fyabilite enfòmasyon paske IA ap itilize kontni lòt IA. Kontrèman ak Wikipedia, se pa moun ki ekri Grokipedia, men se IA sèlman. Kontni li konteste e gen deba ant Elon Musk ak fondatè Wikipedia sou fyabilite enfòmasyon sou entènèt. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. E se la jounal la rive nan bout li, men avan nou chape poul nou, n ap raple ou prensipal enfòmasyon ki te fè esansyèl edisyon enfòmasyon sa sou Alter Radio. Posiblite bon jan aktivite lapli sou laplipa depatman peyi Dayiti yo. Atansyon, vag yo wo anpil sou lanmè a bò tout kòt peyi Dayiti yo. Pou pi piti 8 bandi mouri samdi 31 janvye 2026 la nan boukantay kout zam ak lapolis nasyonal la ki te nan operasyon nan zòn Kafou Marasa, Rakèt ak Site Doudoun kont gang ak zam 400 Mawozo Kwadèboukè yo. Lapolis nasyonal la fè konnen li sezi 2 zam manch long epi bouche twou ak leve barikad bandi ak zam yo te mete ant Pon Taba ak Kafou Marasa. Lendi 2 ak madi 3 fevriye 2026 la, kabinè enstriksyon jij Walter Wester Voltaire ta sipoze tande ansyen direktè jeneral lapolis nasyonal lan, Rameau Normil, ak responsab direksyon santral administrasyon lapolis la, DCPA, Philippe Jovin, an relasyon ak yon ankèt lajistis ap mennen nan zafè vann zam ak bal bay gang ak zam yo sou teritwa Ayiti a. Jij enstriksyon Walter Wester Voltaire mande enspeksyon jeneral lapolis nasyonal Dayiti a pran dispozisyon pou Rameau Normil ak Philippe Jovin ta al reponn kesyon lajistis sou dosye sa, daprè enfòmasyon ki disponib yo. Kèk jou sèlman avan dat 7 fevriye 2026 la, anyen poko klè sou kisa ki pral pase aprè konsèy prezidan pou tranzisyon an va remèt mayèt politik la nan peyi Dayiti. Pa gen okenn pwopozisyon ki parèt pral sèvi pou ranplase KPT a, pa gen anyen ki soti nonplis nan yon chita pale vandredi 30 janvye 2026 la ant kominote peyi Karayib yo, caricom, ak dirijan politik plis manm òganizasyon nan sosyete peyi Dayiti a. Anpil anpil moun gen lakrentif pou se pa kominote entènasyonal la ki vin enpoze ankò pwòp fòmil pa l aprè Konsèy Prezidan pou Tranzisyon an va remèt mayèt politik la samdi 7 fevriye 2026 la, jan sa prevwa nan akò politik 3 avril 2024 la. Jounal la te rive posib gras ak konkou tout ekip AlterRadio a, anba sipèvizyon Ronald Colbert, Emmanuel Marino Bruno, patisipasyon Michnel Pierre, Charilien Jeanvil ak Marie Farah Fortuné. Nan reyalizasyon jounal lan se toujou Michnel Pierre. Pou preparasyon ak prezantasyon edisyon 24 è sa sou AlterRadio, non pa m se Pierre Philor Saint-Fleur. Rete konekte sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Men tou ou kapab koute nou sou divès platfòm entènèt yo. Pwogramasyon an pral pouswiv. Babay tout moun. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio. Alo, se sèvis maketing Alter Radio silvouplè? Byenvini, se li wi, kijan nou kap ede w? Mwen se pwopriyetè on dray. M ta renmen plis moun konn biznis mwen an. M ta renmen jwenn plis kliyan epi rive fè l grandi. Felisitasyon! Ou byen tonbe! Sèvis Maketin Alter Radio gen yon plan espesyal piblisite pou tout kalte ti biznis, tankou kenkayri, materyo konstriksyon, dry cleaning, tankou pa w la, boutik, famasi, oto parts, restoran tou, mini market, depo, ti otèl, studio de beauté, elatriye. Aha, ebyen m ap rive sou nou tousuit! Men, eskize m wi, m gon zanmi m ki gon car wash, èske l ap jwenn yon ti bagay tou? Sèvis Maketin Alter Radio gen fòmil pou tout biznis. Pa pèdi tan, n ap tann ou! Sèvis Maketin Alter Radio ap tande w, n ap antann nou, n ap ba ou konsèy, epi piblisite w garanti. An di plis, n ap tou jere bèl ou sou rezo sosyal nou yo. Pale mwa de sa Alter Radio! Se sa m te bezwen. Pa pèdi tan, rele sèvis maketing Alter Radio nan 28 16 01 01. Ak Alter Radio, piblisite w garanti. Un numéro WhatsApp pour Alter Radio. Notez-le. 48 72 79 13. 48 72 79 13. C'est le numéro WhatsApp à retenir pour nous faire parvenir vos messages, messages écrits ou multimédia. 48 72 79 13. 48 72 79 13.